fou. Oh! John! M pa kwè. Èske se ou menm? Gade li. Hey, dat m pa wè w. Mezanmi! Mezanmi! Kòman w ye cheri? Gade li, sa w fè nan zòn nan? Ou menm pou mande sa w fè nan zòn nan, menm nan zòn mwen cheri. Sa w fè nan bò isi? Ki jan w voye w? E bò la yo rete? Bò gen malèt. Men, e antre m antre pitit, epi tou lè m antre machin mwen te pran se la yo te di pou vin depoze m, epi m gon moun ki t ap vin chèche m, kounye a la m rete m rele moun nan telefòn m pa janm ka jwenn li, tann moun, moun nan di m kanpe tann li la, m poko janm ka jwenn moun nan non. Sa w di m la m sezi wi. M gon bon tan kanpe la, m ap veye anwo, m ap veye anba, rele moun nan telefòn, moun nan pa janm ka fè la, bon m pa konn sa pou m fè, genlè e Bondye k voye w sou wout mwen la. Franchman, se konsa pou m ta kwaze w. Mezanmi! Konbyen tan menm? M gen nenpòt 10 an depi m te wè w wi. Anpil tan, anpil tan, anpil tan. Gade li, bèl tifi. Se ou menm jan pa janm ka fè fòm. E mwen menm? Non, ou pa W ap viv nan peyi etranje, pitit ou panse w te ka pran ti gwosè. Ki bò? Pil pwoblèm nan tèt ou, maladi nan kò m pitit, pou maladi m antre isit. Ah bon, pou maladi ou vin isi? Ay, m pa bon menm, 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 menm dèyè a. M pa kouche, men mwen pa bon ditou, ditou, ditou. M gon tèt fè mal toutan, yon soulay toutan. Avèk yon bagay k ap plede bwase nan vant mwen toutan, m oblije, m di fòk mwen antre nan peyi mwen pou m ka vin chèche solisyon, paske tout zanmi m yo tou ap di konsa, ay, nan peyi w pou w antre pou chèche solisyon, paske w konnen nan peyi lòt bò a, doktè p ap ka fè anyen pou ou, e maladi w genyen an, lè w al ka doktè, doktè di w pa ka fè anyen. Ou vin kot granmoun ou, men ban m di w yon bagay. Mwen kòmsi m tande yon rimè ki di ke se afè pran w te pran pou vwayaje, ti bagay sa yo nan kò w. Wi. Oh! Kilè? Kote pou koze a se mesye a? Nou chita la pou nou pale. Lè fini w ap di kisa? Gade misye mesye. Pa pran pwen. Ou konnen si w toujou ap pale, se lè se yon rimè. Mezanmi oh, kounya la ou wè ti mwen menm janm ye a la, janm ye a la, ou wè m sanble yon moun ki te ka pran pwen, moun ki pran pwen yo e konsa yo ye, menm jan avè m. Cheri, pwen pa kòmsi pye w gen yon fason pou li. Non, men lè w pran pwen, w ap byen mennen, w ap byen viv, gen pil lajan, men gwosè vant ou mwen menm gad yon ti vant mwen gen. Men jan w bèl la, ou kwè men nou se yon moun k ap byen mennen. W ap pase m nan betiz alò. Ah, depi m di w. Hein? Alò, mèsi kanmenm, w byen bèl tou, w byen fre, ou pa ou pran ti pwen tou. Hein? Non, men w byen bèl, trè natirèl, byen bèl. Hein? Oh! Sa w fè la? Kòman sa w fè? Ah, mwen mande w menm. Kilè sa w fè la? Monchè, ou wè, nou pa janm ka kwaze menm. Se pa fòt papa w. Sa k pase? Sa k pase? Monchè baz, depi lè ou chaje m te pale ansanm avè w la menm, m te di w konsa n ap kwaze. Ou konnen, depi lè manman m mouri a, tout bagay yo sou kont mwen yo sanse ye menm. M pa ka soti konsa menm, depi ou konnen fakilte a nan menm menm. Soti baz. Men non, men sa k pase, men m toujou pale avè w, nou pale prèske chak jou. Ou fè byen pou mwen si w pa konnen. Mancini bay nimewo m. Mancini rele m aprè l di m konsa se ou li te kontakte ki mande m. Yo! Ou kouzen menm depi tan. Non, non, tande. Misye pale avè m, misye di m li pa janm tande w. E pèdi kontak ou, m di misye kòman li fè pèdi kontak mwen? E misye di m, m di misye ou toujou pale avè w prèske chak jou, men se toujou nan telefòn, m pa konn ka kwaze avè w, bagay sa yo. Gad kote m kwaze avè w, e la m ta kwaze avè w, yo sa k pase menm? Yo, on bagay vin siyen la, epi tou lè m gade m monte la tou menm. E paske l wè nesesite moun nan sou wout mwen ki fè l voye w sou wout mwen. M di w konsa pa dat mwen kanpe la m ap tann zanmi an k di m l ap vin chèche m, m pa janm wè l! Hein? E ou konnen akoz de bagay solisyon pou maladi mwen, m oblije m pa t ka pa antre. M gon sèl frè mwen nan peyi a, rele li, m pa janm ka jwenn li, m pa konn kote l ye, m pa konn kay li, m pa konn kisa pou m fè. Men cheri, fò w konnen tou dèfwa lè nou rive lòt bò yo konsa n ap byen pase fòk nou sonje fanmi yo ki dèyè a. Ou konprann? Dèfwa nou tèlman ap byen pase nou pa menm sonje si nou gen menm yon grenn fanmi. Petèt se sa k ap kale w la nan moman an, ou konprann? Ou te bliye fanmi w, gade kounye la ou ta bezwen ou pa jwenn yon grenn. M panse si w te konnen depi w pi piti youn, kounye la li t ap avèk ou nan moman an, ou konprann? Se sa, fòk nou sonje sa, ou konprann? Ou wè sa w di a la, m gon pakèt. zanmi travay mwen lòt bò a, ki toujou ap pale de sa. Fòk nou fè byen fè, men e kòmsi m ta di w mwen menm se pa t nan sa m te wè. Kounya la e kòmsi m ta di w sa k ap rive yo la, se karma k ap bat. Vwala, ou konprann, karma existe. Se karma k ap bat mwen. Mwen menm franchman yo te toujou konn ap pale m de bagay karma, karma sa. Ki bagay karma sa? Se jis yon non yo envante. Men se nan moman m ap pale avèk ou la, kote m te gen posiblite m te ka fè tout bèl kay sa yo wè a la. Bon, ou pa t janm envesti nan peyi w. Sa vle di se la pou m te kwaze avè w? M p ap toujou vin lakay ou, monchè. Men, m gen pou m eksplike w sa k fè ou pa ka vin lakay mwen nan moman. Lè m vin eksplike w, w ap konprann. Men, lè m ap pale a Man Jimmy, misye panse se di m p ap di misye anyen, pandan li konnen ke m konn tout bagay de li. Men pandan se tan, m pa janm ka kwaze avè w. E nou toujou pale nan telefòn, ou pa janm di m anyen, men. Mwen, m pa t panse w te rekonèt misye, men. Se kouzen m ye, depi lè papa m fin mouri, misye al Etazini. Wi, m konn se kouzen w ye, men m pa t konn si pa t gen kontak ou. Kounye a la, misye mande m kontak ou, epi m ba l kontak la, li di m l ap pale avè w. Ya, misye te rele m, misye te rele m, misye di m ap ede m. Misye tounen bòs mwen. Vwala. Ap ede m. Ou wè m vin siyen bagay la, men on kòb misye gentan voye m mwen la pou m al peye lekòl. Epi e sa fè m vin siyen sa la. Men ou pa janm ka di m anyen, ou pa janm ka di m sa k pase. Kilè m ap gentan di w bagay? M ap gentan di w. E patnè m ou ye, e zanmi m ou yo toujou ban m konsèy, e mwen lè m fin di w, epi w ap ban m konsèy pou w wè mwen bò di w. Men an pasan sa menm. Ebyen pitit, pandan w ap pale a la pou evite twòp pawòl, m gen pwoblèm pa m la. M gen manman m ki gen plis ke yon semèn depi l disparèt. M pa konn kote l. M pa konn si l moute, si l desann. Bon, pandan m ap pale avèk ou la, se mache m ap mache la pou m wè kote m ta jwenn li, pou m wè si m ta jwenn pou m yon moun ki ta ban m yon ti nouvèl de li. Men m soulaje. M pa konn si l fè anlè, si l fè anba. M ap mache rele tout moun, ale nan radyo pou m jwenn li. Men ki sa k pase, ki sa k pase? Pou m gen sèl manman m, m pa gen papa. Ki mwen, m pa wè l menn. Gade, se lavi m, manman m se lavi m menn. Men ki sa k pase? Se lavi m ki disparèt la, paske m pa gen pèsòn ankò. Men ki sa k pase? Kòman l fè disparèt ou pa wè l? Kòman, ki sa k pase? Se yon istwa long, se yon bèl istwa. Si m ta pran esplike w la, m p ap gen ase tan. M sonje w t ap di ou bezwen kay achte menm. Ah wi, wi, m bezwen kay achte. Ya, brother. Ebyen, kay manman m nan menm te mouri depi. Mwen fèmen yon lòt kay, brother, ou konprann. Epi, ou konnen m gen kèk bagay pou m regle tou. M ap vann. W ap vann kay la? M ap vann. M ap vann. Ou si menm? Kilè m di w m ap vann li? Depi konsa ou pa konnen m ap vann. Non, èske pa gen lòt moun ki eritye nan kay la? Non, sa se kay manman m, se inik pitit manman m. Se inik pitit manman m. Ou konprann? Èske w ap achte? Ou konnen w bezwen kay. Monchè, men ou si ke tout bagay kòrèk? Tout dokiman yo la monchè, tout papye yo la menn. Depi lè m ba ou yo tou, nou pral kote yon notè tou, lè w ap siyen tout bagay, w ap wè tout bagay. Non, nou pa. Ou konprann? Donk m panse nan semèn nan la menn, m ap rele w pou m di konsa pou ti bon m pot papye yo ba ou menn. Epi, pou sa mache. Epi brother, pa gen afè ti bagay non, ti kraze monnen non. Non, a monchè, bon, ou konnen. Ya, ya men, ya men. Sa w ye menm, sa w ye menm nèg? A pa nou la menm. Ou konnen n ap goumen. Sa m wè papa. Ap goumen pou yo. Sa vle di la pou m ta kwaze w menm. Mwen di w konsa ke m gen pou m mete w chita, pou m eksplike w vi m. E lè m fin eksplike w, w ka ban m ide m konprann. Men kounya m p ap ka eksplike w. Ou konprann? Lè m fin vann ou kay la, m ap ka eksplike w. E pa gen pwoblèm. Genlè m prese la, m prese la, m pral fin siyen sa m pral la menm. Yo, m kontan kwaze w menm. Ya, m fè la mwen menm. Ya. Bon. Pou kounye la, se kisa n ap fè la menm? M sezi, m sezi, m sezi. Di m kisa w bezwen egzakteman? Non men cheri a, sa m bezwen an, se pou ede m, li mèt pou yon mwa oubyen 2 mwa, pa bò kote w, atake mwen jwenn avèk frè m nan pou m konnen èske m a ka al jwenn li. M p ap ba w manti, m lakay mwen poukont. Paske ou pa ka kite m nan lari a. M lakay mwen poukont mwen, se vre kòm mwen se yon ansyen zanmi, ou pa t konn pale twò mal avè m ke sa. Ou konnen dèfwa, ou konn fin fè byen pou yon moun, aprè sa. Byen an tounen frèt. Byen an tounen mal. Wi, wi. Sa toujou rive. Men m p ap ka kite w nan lari a, men kòm moman an la, m pa twò sou latè. Ou konprann? Men se kiyès ki pral mache avèk ou la pou jwenn li? Cheri, se lè m fin rive lakay ou a, Lè m wè m depoze malèt mwen, epi tou m jwenn yon kote stab m p ap dòmi nan lari, lè sa m a panse ki kout telefòn m pral fè aprè ankò pou m wè kiyès ki te ka mache ansanm avèk mwen paske ou konnen m gen lontan m kite peyi a, m etranj nan peyi a e gen anpil moun tou ki pa rete nan menm zòn yo te rete a, m vin bliye peyi a. Sa vle di se lè a m ap vin wè kiyès mwen pral ka jwenn k ap ka ede m. Antouka, bagay yo anpil, nou p ap ka pale nan lari a la, fòk nou rantre. Epi lè nou rive, n a pale, w a wè kay la, malgre se pa yon twò gwo kay, se pa twòp yon bèl kay, men se nan moman la, se pa sa w pral wè. Paske w gen twòp pwoblèm. Ou konprann? Kote m t ap viv lòt bò a, se te yon bilding nan syèl, wi. Hein? Alò, kounye a la, w p ap jwenn bilding ankò, ou konprann? Se te yon bilding rive nan syèl, bon kounye a la, kote li, m pa kite l lòt bò a. Vwala. Epi, sa se malèt ou, pa vre? Solisyon m vin chèche a pi byen, wi, se malèt mwen, nou prale. Epi, lè nou rive, n a pale, n a pale. Mezanmi, m tèlman kontan. A men kounye a la m ap nan kay la avè w, m ka ede w simonte pwoblèm yo. Bon, gade, m chita la, m pa sispann panse ak li. M ta rele l li ta vin kote m, li ka byen ap fè enteresan. Antouka, m eseye. Alo, Kimi. Alo? Bonswa. Claude. Kòman w ye la? Anfòm, wi. Ok, ban m di w yon ti pawòl. Mwen kote nou konn abitye vin etidye a, silteplè w ka vin kote m? Non men poukisa Kimi? M pa santi m ka deplase kote w ye a. Silteplè. Ebyen ok, ebyen ok, m ap vini. Ok, m ap tann ou. Fè rapid.